Medam, nou panse ke lè w pèdi premye 10 liv la, premye 10 liv ou pèdi a, ou pèdi a, medam, se pa anyen li non, se yon pakèt dlo ou pèdi, wi. Ou konn sa? Premye 10 liv ke ou pèdi, se dlo li ye, e pa grès. Pou pèdi grès nan kò w, fòk ou travay anpil, fò w depase 10 liv la pou w wè ke w ap pèdi grès. Ok? Espesyalman grès nan vant ou. Li merite yon pakèt travay. Nou kenbe yon pakèt dlo kòm fi. Ok? Vant nou plen dlo, plen grès. E poutèt sa, lè w kòmanse ap fè ti rejim, w ap byen manje, ou wè ke w kòmanse ap kase. Gen lè moun ki ou wè ke lè yo gwo, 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 yo kòmanse fè rejim, yo kase byen vit. Paske se dlo nan kò yo. Dlo ki fè yo plen. Ou konprann mwen? So, lè w pèdi premye 10 liv la, pa eksite. Ou pa ka twò eksite paske menm kote ou pèdi l la, ou pral manje, w ap repran gwosè ankò. Fòk ou travay jistan ou depase 10 liv la. Gon pwen tou, gon pwen, chè, bwè dlo. Gon pwen kote lè w pèdi 20 liv, w ap wè ke ou pa ka desann ankò. Ou kole, ou rive lè plato. Ou pa ka depase 20 liv sa. Sa vle di ke kò ou vin abitye avèk sa l ap fè a. Li vin abitye avèk sa w ap manje a. Li vin abitye avèk mouvman w ap fè a. So, kounye a, fòk ou fè yon bagay ki pi agresif pou ka wè yon chanjman, pou ka depase 20 liv sa. Se konsa kò a travay, se konsa kò a ye. Ou pa ka just mete waist trainer sou nou, nou panse ke mirak. No! Li merite travay. L ap ede w ba w fòm, ok, pou w ap desann, pou w ap kase, men fò w travay pou sa. Pou ka ede l travay. Yes! Egzèsis m ap fè a, se pou fòm mwen, wi. Se pou fòm, pou fè m, pou ban m fòs, pou ban m shape. Men, diet la, pou kase, se nan kwizin nan pou rete. Nan kwizin nan pou rete. Ok, pou aprann fè manje pou ede w kase. Si w pa konn kisa pou manje, aprann konnen. Aprann konnen kisa pou manje pa jou, ok, pou ou menm, pou ede w kase. Men lean one, fò manje pou, fò manje a senp. Fò li senp anpil. Ok, li pa ka konplike. Men jan n ap fè manje ayisyen an, li pa ka konplike konsa. Manje rejim senp, pwòp, clean, pa yon pakèt lwil, pa yon pakèt epis. Senp, natirèl. Bagay ke w ap mete andedan w la, fòk li senp, jistan w kase. Lè fini tou, fòk ou manje menm bagay la chak jou, jistan w fatige avèk li, jistan w kase. Ok? So, si w pa konnen kijan pou manje, ki rejim pou swiv pa jou, manje maten, apremidi, manje lèswa, chache konnen. Gen kote ou ka ale pou gratis, y ap ba ou lis manje pou manje pa jou. Ok? Se pa just bwete, bwè shake, gen lòt bagay ou ka manje k ap ede w kase, men fòk ou aprann. Aprann. Se pa diri a sòs pwa, se pa legim, se pa griyo, se pa bannann. Sa ou ka fè li lè dimanch pou manje dimanch nou. Men la semèn, li senp. Senp. Pakèt ti salad, pitit. E ti pòmdetè natirèl, ti fèy. Ok, ti avwàn, pitit. Senp. Ti Herbalife, ti shake. Bagay senp, jistan ou wè rezilta. Ok? M p ap di nou sa ankò.